bonjou, bonswa, sa depann nan lè n ap gade videyo sa. Mwen vini avèk ti videyo sa pou nou kote mwen pral montre nou kòman nou kapab ale kontwole ki kantite lè nou genyen pou nou jis al fè yon analiz sou chèn YouTube nou san ke pou nou pa pase konsa ki se Google Chrome lè ke nou fè www.youtube.com ki pral voye nou konsa. Epi l ap voye nou konsa, n ap jis mete li sou vèsyon òdinatè. Pa bliye, fò nou abòne avèk chanèl Plezi Timoun se jounen lakay la. Kote se timoun k ap ba nou plezi. Mwen jis vini avèk ti videyo sa pou nou, pou m montre nou kèk bagay sou chanèl timoun yo. Men nou menm, nou gen yon devwa ke pou nou fè pou timoun yo, jis abòne avè yo, pataje yo. Lè sa Bondye ap beni nou e yo menm y ap ankouraje nan travay ke y ap fè a demen si Dye ve, ke gen kèk bagay yo p ap chèche fè. Se sa ki nan lasosyete a, yo jis ap chèche fè. Ok, nou prale la. Nou fin mete li sou vèsyon òdinatè, l ap vini konsa. E n ap teke pwofil chèn YouTube la konsa. Lè sa l voye w konsa. Lè sa ou prale sou votre chaîne, ou teke votre chaîne. Li voye w konsa sou paj personnaliser la chaîne, si toutfwa w vle personnaliser la chaîne. Ok, li balanse, li lage w la. Li lage w la konsa. Premyeman, kisa w ap gen pou w fè, ou ka ouvè li pou w ka wè sa nou fè a pi byen. Ou ouvè l, ou teke sin dola sa. Li make monetizasyon. Nou wè li, monetizasyon. Ou pral gade konbyen abòne, konbyen lè ou gen. La, chanèl la gen 218 abòne epi 59 è de tan. Se yon chanèl ki fèk konstwi. Ok. Ou menm ki bezwen konnen si videyo yo pa gen dwa dotè, si yo pa gen copyright nan mizik ke ou mete yo, ou ale la, m ap ouvè li pou ka wè l. Ou ale la, ou teke la nan pati tankou ti bagay ki tankou videyo a. Lè sa, l ap lage w konsa, li ekri kontni. Li ekri kontni, chaîne personnalisée. La, men videyo yo, gen 10 ti videyo senpleman. Yo tout pibliye. W ap wè li gen ti je vè la. Ki vle di piblik. Ok. La, li pa genyen. Li pa gen videyo ki gen dwa dotè. Wè yo nenpòt. Restriksyon yo, se nenpòt, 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 nenpòt. Nenpòt, nenpòt. Nan plas nenpòt sa, si videyo a te genyen copyright, ou t ap wè l make copyright nan plas nenpòt la. Si li te gen dwa dotè, li t ap make dwa dotè nan plas nenpòt la. Men si toutfwa, si an fransè li ye, l ap make aucun. Aucun, aucun. Ok? Se konsa nou pati pou nou antre. E yo, nou gen tankou ti pati sa, m ap ba li zoom, ki gen ti flèch mizik sa, se li menm nou ka chwazi mizik pou nou desann lè nou fè yon videyo, pou nou chwazi mete mizik sou videyo ke nou fè a. Pa bliye abòne avèk chèn YouTube Plezi Timoun se jounen lakay la. Ok. Nou pral pase yon mizik pou nou tande. Tout sa yo se lis videyo nou ka download yo. Pou nou download li, ki kote nou prale? Nou prale la. Nou prale make télécharger. Ale, télécharger. Nou klike sou télécharger a. Ok, se konsa. Kounye a n ap tounen bak. N ap tounen back. Nou pral pase pa YouTube pou nou ale sou menm pati sa ankò. Gen majorite moun ki pa konnen pou pase pa YouTube la, yo jis pase pa Google Chrome. Konsa, nou wè menm ti foto pwofil chèn nan, li tounen la ankò. Nou klike sou li. Li ba ou seu canal, pa m lan an pòtigè li ye, votre canal. Ok, votre chaîne, excusez-moi. Votre chaîne. Nou klike sou li. Nou klike sou li, epi li lage w konsa. Pa bliye, lè nou la, anba 3 ti pwen sa, nou ta teke sa, ki se sobre, l ap ba ou kantite view ke ou genyen ki deja aktive sou chèn ou an. Ok, nou teke sou 3 ti pwen an. Li voye w konsa. Nou genyen 1, 2, 3, 4, 5 opsyon. N ap pran katriyèm opsyon an. Pa m nan se Termos e Política de Privacidade, e pòtigè li ye. Nou klike sou katriyèm opsyon an konsa. Li ba ou l konsa. Ou ale la nan tèt la kote lè w al sou Google Chrome ou te make www.youtube.com nan ki nan ba rechèch lan. Ou klike sou li. La li tou ban mwen studioyoutube.com. Paske lè ke ou te fin antre www.youtube.com nan, li te voye w sou tablo an, epi ou te mete l sou vèsyon òdinatè, epi ou te klike sou, ou klike sou foto an, epi ou te al chwazi votre chaîne, votre chaîne nan te tou ba ou YouTube Creator Studio. Kounye a m klike sou YouTube Creator Studio. La. Konsa, epi l ap balanse. Li ap balanse. Li ap balanse. Ok. La, nou gentan wè la, li voye nou sou menm tablo ke nou te antre lè nou te pase pa Google Chrome nan, e ki te voye nou sou tablo sa, nou antre ladan. Nou ap sonje mwen te di nou, nou te ka ouvri l, nou ouvri l, nou ouvri l, epi nou teke sou sin dola pou kontwole konbyen è w genyen, epi konbyen abòne w genyen. Men ni, se menm bagay la l ba ou. Ou menm ki pa ta vle pase pa Google Chrome, se toujou menm bagay la. La, m te moute la avè nou, m te di nou, nou pral klike la, epi l ap ba nou tout lis videyo yo pou nou konnen si videyo yo gen dwa dotè ou si yo genyen copyright. Men, wè la, yo make, wè, restriksyon an, yo make nenpòt, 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 nenpòt. Sa vle di, li pa gen dwa dotè, li pa gen copyright, e non pli tou, timoun ka gade yo. Ok. Lè m te sòti la, m te ale avè nou, nan ti, m te moutre nou ti bagay flèch mizik sa. Kote ou teke li, si w vle mete mizik, lè ke w ap fè videyo yo, ou jwenn mizik pou mete ladan l, pou pa ale nan mizik moun, pou mizik ou a pa pran dwa dotè. L ap balanse. Ok, nou tonbe sou menm tablo a. M te teke la konsa. Gade. Epi m te montre nou telechaje a. Nou tou teke sou telechaje a. Epi pou nou desann videyo a. E mizik la. Ou chwazi mizik ke ou renmen an. Tout sa w teke, y ap ba ou. La. Mizik sa yo pa ka gen copyright paske se YouTube ki ba nou yo. Ok, se konsa mwen te vini avèk ti videyo a pou nou. Se yon reyèl plezi, m ap di nou, pa bliye abòne avèk chanèl Plezi Timoun Sejoune Lakay la, pataje, like. Epi timoun yo ap ba nou bon sèvis.